Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm, tout zanmi m yo nou byen. E jodi a la mwen vin avèk yon lòt videyo ankò sou WhatsApp, kòman ou kapab kite oubyen fè videyo oubyen yon foto yo voye ba ou sou WhatsApp rete sou WhatsApp pou l pa monte sou galeri a menm. Se vre gen anpil nan nou k ap gade videyo a k konnen sa ke m pral di a, men gen anpil nan nou ki pa konnen, men se devwa m tou pou m enfòme sa ki pa konnen yo. Ebyen, nou konn wè gen moun nou konn prete telefòn an nou pou yon minit oubyen pou l al rele yon zanmi, ebyen premye sa li fè, li antre nan galeri yo dirèkteman nan antre nan folder WhatsApp la. Nou konnen gen de zanmi tou ki konn voye de foto pou nou, de pati entim etc. Sou WhatsApp li, pafwa nou konn pa anvi moun wè yo, ebyen moun antre nan domèn sa yo epi lè wè pati sa yo. Ebyen nou pral montre nou kòman nou kapab fè bagay sa yo rete sou WhatsApp dirèkteman. Ebyen lè ke nou antre nan WhatsApp la, nou prale nan ti bagay sa k anlè a ki se More Options oubyen Option Plus. Ebyen nou peze li, n ap antre nan Setting. Ebyen lè ke n ap fin antre nan Setting la, nou rive nan pati an, nou wè Account, e nou wè Chat, nou wè Notifications, Data and Story, etc. E lè n ap gade la, nou wè bagay lan ki se Chats. Lè w fin rive nan Chats lan, epi w ap antre ladan li, ebyen la w ap wè kote k make Enter a Send, oubyen bouton d'envoyer, ebyen ou yon lòt ankò ki se Media Visibility. Sa vle di des médias visibles. Ok, apre sa nou wè font size. E size, sa vle di mezi espas ke w pral gade a. Ebyen, kisa nou pral fè? Nou pral eseye dezaktive sa nou wè ki aktive a. La n ap gade nan media visibility a, la gen yon bagay ki aktive. Ok, se li nou pral dezaktive. Apre ke nou fin dezaktive li konsa, ebyen tout sa ke yo voye ban nou sou WhatsApp, ke se swa foto oubyen voice, yon mizik, yon galeri, yon videyo, tout ap rete la, yo p ap monte nan folder telefòn nan menm. Y ap rete la. Men yo gon kote yo monte ki rele yon pati prive nan telefòn nan, men fòk ou konnen pou al chache. Men yo p ap monte vizib nan galeri a ak nan bay yo. Men kòm mwen menm mwen toujou vle pou li monte vizib nan afè m nan, ebyen mwen aktive li zanmi m. Depi w aktive li la, tout bagay ke yo voye ba ou ap monte sou galeri telefòn ou. Ou menm ki toujou vle vi w rete prive zanmi m nan tout bagay, ebyen fè yon jan pou kapab jere telefòn ou nan bagay sa. Ebyen nou deja konnen, sa k pa konnen yo ap konnen plis, sa k konnen deja ap plis konnen. Men n ap rete la pou n enfòme w anpil ti bagay sou WhatsApp zanmi m. Se te mwen menm, Lens Impossible, menm zanmi nou an. Fòk mwen ale. Babay!